Leve men sou, pou anyen misye ap souflete w. Nenpòt ti diskisyon w gen ansanm avè l, moun nan kenbe w l ap souke w. Nenpòt ti pale anpil ou gen ansanm avèk moun nan, moun nan kanpe l ap sakaje w. Pa janm kite gason pran abitid sa pou l ap bat ou konsa paske demen si Dye vle lè nou vin gen 50 an. Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? Bienvenue sou chanèl la, sou chanèl sa Haitian Creole, jan ou ka remake deja. Jodi se yon plezi pou mwen retounen back ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou mwen konnen ke w ap renmen anpil anpil. Videyo jodi an se 3 bagay ou pa sipoze kite yon gason fè w. 3 abitid ou pa sipoze kite yon gason pran. Avan menm mwen antre nan videyo a, kite mwen remèsye chak grenn nan nou an patikilye sou chanèl la. Bienvenue ansanm avèk ou menm nan chanèl sa ki fèk abòne, nou di w mèsi, ou lakay ou, mwa, mwa. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te la depi o kòmansman, ki toujou la ansanm avèk nou. Mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la pandan w ap gade videyo. M espere videyo sa se youn nan videyo ki pral fè w abòne ansanm avèk chanèl la. Pataje l ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w pou chanèl la ka vin pi gran. Pa manyen m te di nou sa nan videyo avan, mwen ap poste ansanm avèk yon sèl rad paske kote m chita, m p ap dezabiye m pou m al fè lòt videyo pou nou, ok? Kote m chita la, m ka filme nenpòt 3 videyo konsa. Ok? Yes. So yeah guys, nou konnen, retire rad, mete rad sa ka vin fè m plezi pou mwen filme videyo a, but anyways. So yes, jan mwen di nou an, 3 bagay ou pa sipoze kite gason fè w. San pli tade, an nou kòmanse ansanm avèk yon videyo yo. Ou pa. So yes guys, jan mwen di nou an, 3 bagay ou pa sipoze kite yon gason fè w. Avan tou, ban mwen pale ansanm avèk medam yo. I mean, ansanm avèk gason yo. Mesye, wè fanm, e pa mesye. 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 Yes. Ok, mesye, wè fanm, fanm se yon èt ki trè, trè, trè presyez. So, pou sela, nou pa sipoze ap fè yo nenpòt bagay. Nou pa sipoze ap fè fi nenpòt bagay. 3 sa ke mwen menm mwen pral pale yo la, make sure ke nou jere sa. Ou menm ki gen sa lakay ou, jere l. Paske mwen menm, m p ap kite yo pran nan men w ankò. Ok? Ok, yes medam, mwen tounen pou nou. Pa enkyete nou mesye, nou konnen m toujou pote videyo pou nou tou, but nou konnen fò m an favè medam yo, m ap toujou pote pa medam yo pou yo avan. Epi apre sa, m ap pote pa nou yo pou nou, ok? So, si ou vle m pote pa gason yo pou yo, kòmante anba nan videyo a, di m sa, m konnen nou toujou ap fè jalou, ok? So, 3 bagay ou pa sipoze kite yon gason pran abitid pou fè w. Medam, premye bagay ou pa sipoze kite gason pran abitid pou l fè w, pou l kòmanse fè w nan yon jou, li ka fè l nan yon jou wi, but pou tou kanpe l depi premye jou sa li fè l la. Pa janm kite gason pran abitid pou l ap joure w. Pafwa gen anpil moun ki nan relasyon ki pran sa pou yon plezi, ki pran sa pou yon jwèt, pou yo kanpe, pou y ap joure nan relasyon yo. Gason ap joure fi an, fi ap joure gason an. Sa li lè de bò. But, kòm se an favè medam yo, mwen ap pale jan mwen te di nou an, mwen ap plis panche sou bò medam yo. Donk, m konnen nou, nou pral anba kòmantè la, nou pral di, talè nou pral di m te di, fanm ka joure gason, gason pa ka joure fanm. Non, se pa sa mwen di. Gade tit videyo a, mwen di 3 bagay ke on fi pa sipoze kite gason fè w. Pa kite gason pran abitid sa yo. Byen pran san nou pou nou tande sa m te di nou an. M konnen nou. Yes. Pa janm kite yon gason pran abitid pou l ap joure w. Tankou gason an ka chita la li di w yon boul betiz. Li chita la li di w yon vye koze. Non, ou pa janm kite yon gason pran abitid sa. Paske lè l ap di w li pou tout bon, ou p ap janm konnen. Demen si Dye vle lè nou vin nan yon ti diskisyon lè l di w li, ou vin pa ka di anyen paske nan jwèt nou konn di l. Si pou tout bon li di w li, ou pa ka di anyen. Donk, pa janm kite gason pran abitid pou l ap joure w ki pa bon. Ok? Gen twòp bèl ti mo damou ou ka di nan plas joure yo. Gen twòp bèl ti bagay ou ka fè nan plas joure yo. Pa janm kite gason pran abitid pou l ap joure w. Ok? Ok, medam? Pran san nou, pran tèt nou, tande sa m ap di nou an. Pa kite gason pran abitid pou l ap joure w paske li p ap bon pou pèsonalite w, li p ap bon pou relasyon w, li p ap bon pou respè w. Ok? So yeah, pa kite gason pran abitid pou l ap joure w. Dezyèm bagay, diskisyon gen ansanm avè l, moun nan kenbe w, l ap souke w. Nenpòt ti pale anpil ou gen ansanm avèk moun nan, moun nan kanpe l ap sakaje w. Pa janm kite gason pran abitid sa pou l ap bat ou konsa, paske demen si Dye vle, lè nou vin gen 50 an ansanm, lè nou vin gen 30 an ansanm, lè nou vin ti granmoun ansanm, ou p ap ka stop li ankò, paske li te gentan kòmanse fè l, li te gentan kòmanse pran avantaj lan sou ou. Lè ke ou menm ou bezwen stop li an, li vin twò ta pou ou pou stop li. Paske li vrèman pa fè sans. Li vrèman pa fè sans. Nou menm mesye yo sitou, kòm m pa ta sipoze di sa nan videyo pa nou yo non, nan videyo pa medam yo non, but m ap di l kanmenm. Si toutfwa ke m ta bliye di l nan videyo m gen pou m fè pou gason yo. A chak fwa nou menm mesye yo nou santi nou anvi leve men sou fi, panse ansanm avèk manman w, panse ansanm avèk yon ti sè w. Panse ansanm avèk li a chak fwa, espesyalman panse ansanm avèk manman w, a chak fwa ou ta anvi leve men sou yon fi. Paske a chak fwa ou leve men w ou bat yon fi, se kòmsi se manman w ou bat. Paske chak grenn fi se yon manman. Menm si moun nan pa gen pitit, menm si moun nan poko gen pitit, but chak grenn fi yo se yon manman. Ok? Nou sipoze respekte sa. Dayè, m toujou di sa, se de granmoun ki fè relasyon. Lè w nan relasyon, si m fè yon bagay, w ap pale. Fi an fè yon bagay, w ap rele l, w ap pale. Li fè l ankò, w ap rele l, w ap pale. Li fè l ankò, w ap rele l, w ap pale. Ou ka pran yon sanksyon kont moun nan. Ou ka pran yon dispozisyon kont moun nan. But leve men sou moun nan, li pa ladan l. Nou menm medam, kale je nou, paske anpil fwa gason konn ap plede bat nou, se nou menm ki lakoz. Paske depi premye fwa li te fè l la, m garanti w, depi premyè fwa li fè l lan, si li te jwenn yon reyaksyon, si li te jwenn yon bagay an retou, li pa t ap janm fè li ankò. M garanti w sa, fè eksperyans lan. Yon gason leve men sou w yon premyè fwa, ba l yon, kòman yo rele bagay sa yo ankò? Fè yon bòt sou li pou wè si l ap janm fè l. Li p ap janm fè w li ankò. Jamè. Depi gason an leve men sou w yon premyè fwa, ou fè l yon bagay, m garanti w, lè w fè l yon bagay kounye a, li pral pale ansanm avè w. Li p ap janm leve men sou ou. Ok? Pa janm kite gason pran sa kòm abitid pou l ap bat ou pou anyen. E menm si te gen yon rezon, li pa sipoze bat ou, gason pa sipoze leve men sou ou. Ok? Ok, medam mwen yo, pa kite, donk pa kite gason pran abitid sa pou l ap leve men sou nou. Li pa bon. Ok? So, se yon bagay mwen vrèman deteste anpil. M pa renmen sa ditou, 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 ditou. M pa renmen lè gason ap leve men sou moun. So, ok? Twazyèm bagay ou pa sipoze kite yon gason fè nan relasyon w, jan mwen di nou an, li pa sèlman sou bò gason yo, but kòm videyo m ap fè an se tit li sa, mwen mete l konsa. Ok. Twazyèm bagay ou pa sipoze kite yon gason fè nan relasyon w, pa kite gason derespekte fanmi w. Pa kite gason derespekte manman w, papa w, ti sè w, frè w, gran sè w, kèlkeswa, pa kite gason pran abitid pou l ap derespekte fanmi w. Depi w wè moun nan li fè yon ti panche, depi nan kòmansman, ou di, drese w, ok, redrese w. Depi moun nan li menm, depi, si pa egzanp ou ansanm avèk yon gason li fè fanmi w yon bagay ou vin pè pou pale ansanm avèk moun nan, demen si Dye vle, li ka rale baton l pou l bat yo. Ou p ap ka di anyen. Rezon ki fè w p ap ka di anyen paske depi nan kòmansman ou pa t stop moun nan. Dayè, depi lè ke ou pral pran relasyon ansanm avèk moun nan, ou montre moun nan fanmi w li enpòtan pou ou anpil. Fanmi w chè pou ou anpil. Paske lè w nan yon relasyon, moun ou nan relasyon ansanm avè l lan, li trete fanmi w jan ou trete l. Li trete paran w jan w trete yo. Tretman ou bay paran w, se tretman sa li pral ba yo tou. Tretman ou bay fanmi w, se tretman sa li pral ba yo tou. Donk, si ou trete fanmi w byen, moun nan li menm li p ap gen okenn dwa, li p ap gen okenn, li pa sipoze ap trete fanmi w mal. Paske li vini, li wè w trete fanmi w byen, li wè fanmi w chè pou ou, fanmi w enpòtan pou ou, fanmi w sipoze chè pou li tou. Ok? Ou pa sipoze kite yon gason ou nan yon relasyon ansanm avè l ap derespekte fanmi w. Se ke anpil gason ayisyen fè erè sa, yo toujou, lè yo nan relasyon ansanm avèk yon fi, yo toujou ap derespekte fanmi fi an. Yo toujou ap kanpe sou de ran ansanm avèk fanmi fi an, ki pa fè sans. Ou menm fi an, ou gen pou devwa pou w di moun sa, hey, sa se fanmi m li ye, hey, sa se manman m, sa se papa m, sa se sè m. Ou sipoze gen yon jan ou sipoze konpòte w ansanm avèk yo. Ok? Pa kite gason pran abitid sa, paske si w kite l pran l depi nan kòmansman, apre 5 an, 10 an nan relasyon an, ou p ap ka stop li ankò, paske yo gentan, abitid sa yo gentan granmoun. Abitid sa yo gentan byen konstwi, yo gentan twò byen fòme, ou p ap ka kraze yo ankò, paske gen yon ti pwovèb ki toujou di w, pyebwa a, lè ke ou bezwen korije l, se depi nan grandi ou korije l. Lè w wè ti pyebwa a panche, ou pran ti fil sak, ou pran sachè, ou mare l. Men lè w kite pyebwa a li menm li fin grandi, ou kite l grandi kwochi, se lè sa ou pral bezwen redrese l, li p ap kapab. Pyebwa a li p ap ka drese. Si w ap fòse l pou l drese, se kase li pral kase. Kisa m vle di pa la? Gen de seri de bagay depi nan kòmansman relasyon ou sipoze stop yo. Si w kite, ou te renmen ansanm avèk moun nan, gen de seri de bagay ou kite yo pase. Si w panse se lè w fin marye, si w panse se lè ke nou fin gen 5 an, 10 an, ou pral bezwen stop yo, ou p ap ka stop yo ankò. W ap pèdi relasyon w, e relasyon ap pèdi trè trè lèd, relasyon ap fini trè trè mal. Donk, si depi nan kòmansman relasyon w, ou gen seri de bagay ou mete prensip ladan yo, gen de seri de bagay ou pa aksepte nan relasyon w, ke relasyon an li menm li kraze depi nan kòmansman, ou pa menm kite l fin konstwi, oubyen tout bagay aranje depi nan kòmansman relasyon an. Relasyon se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm pou nou di men kisa nou vle ladan l, men kisa nou pa vle ladan l. Donk ou menm fi ou gen pou devwa, 3 sa m di w la, donk se pa sa sèlman, but kòm se 3 mwen te di, se 3 sa yo ki se kle an ou pa sipoze aksepte nan relasyon, mwen ba w sa yo toujou. Yon ti rezime, pa kite gason pran abitid pou l ap joure w, pa kite gason pran abitid pou l ap leve men sou ou, pa kite gason pran abitid pou l ap derespekte fanmi w. Ok, so m espere nou te enjoy ti videyo a, se te tout ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Si w renmen videyo a, ba l yon like, pataje l, kite yon kòmantè pou w di m kisa ou panse de videyo mwen fè a. Ekri yon kòmantè anba pou w di m èske ou panse sa mwen di yo, yo bon. Of course, mwen konnen yo bon, but m ap tann nou anba nan kòmantè la. Ok, mèsi ansanm avèk ou menm ki te ban m tan pou te gade ti videyo sa. E m espere wè nou tout nèt nan pwochen videyo a. Jan mwen di nou an, n ap toujou wè m, n ap wè m trè souvan poste videyo pou nou kounye a. Poze m kesyon, pa bliye al follow mwen sou Instagram ki se Sayoud Haitian Creole, Facebook Sayoud Haitian Creole, Snapchat, tout kote nèt Sayoud Haitian Creole. Ok, ok, ok. Yes, ok, se te yon plezi guys pou mwen te ansanm avèk nou. Mèsi, à la prochaine. N ap kwaze nan lòt videyo a. Bye tout moun.